Epi tou w ap kraze Tali, ou pa konn Tali e madanm Leyann li ye? Mwen pè Emil wi! Epi m jwenn bouton! Bebe se papa m ye wi! Men di w, e pa m pran nan kidnaping? Non, non, pa prete non, men. Sa gen menm, papi? Pa konsa avèk Aransèl non, men. Ou konn Aransèl santi di, si w vle w a konprann, patnè. M bezwen konsèy Leyann. Tout sa k ap pase men Leyann. Sa k pase la? W ap w ap site non m men. Bon patnè m resi m pa site non sa w vle m fè? Ki non ki moun ou ta renmen m site? Ou reve m, ou panse avè m. Frè m ou ye wi men. Baz. Gen. Sa w ap fè la? M konnen w pa ret bò isi a. M konnen m fè yon rèv yè swa tou men. M fè yon move rèv wi men. M reve bon patnè m men, men nèg sa yo k ap fè bagay pou fè nèg bat mwen men. Non, se sa, gwo vye rèv li ye wi men. Vye rèv, vye rèv, vye rèv, vye rèv. E m santi bagay yo kòmanse dwòl tou pase m fin fè rèv la premye nèg m kwaze avè w se ou e m kontan ou se youn nan bon patnè m genyen. M ta swete bagay sa se pa ou menm l ap pase nan mantalite w, konprann? Li pa t ap bon, li pa t ap bon. Imajine w konnen patnè, se patnè nou ye man. Pa gen anyen ki pral fè, pa egzanp, nou kraze amitye ke n genyen an man. Bon, m ta swete sa tou paske menm se yon nèg m pa konn byen a nèg non patnè. Ay depi m gentan santi nèg la nan yon liy m pa renmen frè m. Pase imajine w jan m fè rèv la e konsa m wè w vre, m reve nèg la li frape m nan do m sote epi pandan y ap pral ban m yon kout kouto nan dòmi an epi m pantan epi bon se yo ki vin frape m nan do vre prèske menm jan avèk rèv la. Men kòm se kolonn mwen ye, ou konnen m di w sa m pa ka viv an trèt men si w ta gen yon ide fè yon bagay konsa aranje w konprann. Pase mwen m pap ba w manti kounya la jèn ti gason konn tout bagay nèt kite m pale zanmi m. Ou konnen depi avè m pa wè lòt nèg yo menn, m sot yon kote la patnè menn, m konnen ou toujou pase la alèz aprè midi patnè m pa kwaze w menn. Non, m pa bay pyès nèg yo briye m pa tande yo menn, m ap jere pwoblèm mwen baz. Bon, kòman w ye atis la kounya menn? Ah, pa gen anyen menm baz. Pwoblèm sèlman k ap tonbe chak jou, chak jou brother. Mwen di w lage l nan men m ap jere l pi byen pou ou. A kisa w pral jere l la? Sa m kapab monchè. Non m deja konnen w, m abitye avè nou, m deja konn tout nèg baz yo, m konn kòman w ka jere yon fanm. Ki fason w pral jere l la? Non monchè, e sa w li ye wi. Bon m nan baz la tou baz. Fason w pral jere l la kòman m pral jere l tou l p ap bon pou li. Ok brother, pa gen cho. Kite l nan men ti kana l ap fè sa l vle avè w. Li p ap ret nan men ti kana tou non baz. Li gen, oh, li gen chwa li brother. Li gen chwa l. Ou granmoun li granmoun. Baz, pa gen nan men nèg nan baz la l ap rete. L ap pran lòt nèg m p ap konnen. Wi, sa vle di jan m di w jan m fè rèv la, men m tou di w sa kolòn nan moman la m kanpe trè mal wi zanmi m. On nèg, se mwen on nèg vle make nan moman la patnè pa m. Se bandi w ye m ap ba w bal, ou gen polis m ap fè polis tire w. Bon se kay ougan w ale m touye w nèt. Sa vle imajine w m sot nan yon fanmi w konn manman m se pastè, papa m se pastè, manman m se manbo. Sa vle di m tout kote m ye m bon. Konprann epi m gen lari a nan men m. Si w ta gen ide sa w mèt retire l pase m p ap ba w manti. M anraje menn, kòman mwen menm ki pral gen ide fè yon bagay konsa. Bon e patnè nou ye monchè. E rèv la, e pa fòt mwen. Eskize m zanmi, rèv la k ap domine m toujou. Non men imajine jan w ap pale a menn. Ou pede pale, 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 pale. Ou pa ban m plas pou m di ni yon mo non menn. Pa pale zanmi m, sa k pase menm? Kòman madanm ou ye? Ah monchè kounye a w ap vin griyen dan sou mwen monchè kounye a. Ah chita, e, bon ou konnen m kite kay la monchè m pa gen madanm ankò. Kote w kote kay zanmi an, kòman bagay ap woule kay zanmi an? Tout bagay ap byen pase, tout bagay ap byen pase. Bon ou konnen m te di w gen lòt bagay pou m pale ansanm avè w. Madanm patnè m nan menn kote m al viv lan, manzè se yon ex mwen menm. Kay madanm patnè w vòlè, men se yon ex li? Jezi beni, match nul, 1 a 1. Men non, e, kòman sa? Match nul, nèg yo t ap pale anpil, 1 a 1 kisa? Ki nèg ki t ap pale anpil la? Se, wè, rèv sa ap domine m toujou wi menn. Nan rèv la mwen. Se nan rèv w ap pale la. M tande w di match nul, epi nèg yo kontan menn. Sa va, e lè w fè yon erè, gon lòt nèg ki fè yon gwo erè tou. M poko fin di w bagay la non menn. Ex mwen ki lakay lan, epi wè sa ki, bon m pa konnen, kite m kite madanm mwen, se kòmsi yon pòt ki ouvè, ouvè pou mwen. Ay di w al jwenn yon lòt fanm ou ka yon lòt nèg. Non monchè, ban m di w yon ti bagay tou piti baz. Wè ex la, li la. Bon mwen m gentan menm panse m ap rebon ankò sou li. M ap manje madanm zanmi m nan anndan kay lan, epi sa k pi rèd lan, m gon ti dam ki viv. Ki viv Pedro Aguirre Cerda, yon bagay konsa baz. Yon lòt fanm ankò. Yon lòt ti dam pi sofistike toujou menn. Ah, ou tèlman gen moun nan men w. M te rankontre ansanm avèl. Ou pa jalou non. Si w konnen yon nèg kase madanm ou tou, w ap rilaks tou wi. Ah wi. Si yon nèg tou konnen yon nèg kase madanm ou. Ah non, men fò li pa zanmi m pou nèg sa ta ye monchè. Hein? Non, imajine w, yon nèg kase madanm mwen, m ta vin konnen nèg sa deja pa zanmi m. Enben ou menm tou, pa fout fou nou fè zanmi. Kòman w fè kay nèg la lòt bò a la, ou menm ap kase kay madanm kay nèg la tou? Nèg la E nèg la ba w kote pou w rete. Nèg la p ap konnen, men si l konnen tou, l ap gen pwoblèm avè m, men si m vin konnen w. Men w konnen ou k zanmi nèg la. Men se sa n pa dakò nèg fè nou, n fè nèg li non mesye. Nèg la pa konnen, m pa bezwen konn anyen. Mwen, m ka kase madanm mwen alèz, sa pa bon pwoblèm non. Baz, trankil. Se patnè m ou ye. Trankil, m pa bezwen konn sa w ap di m nan la baz. Ou wè li? Wè, Ann pale, ann pale serye, trankil. Pa, pa, ou ap ekri monte, se kòmsi ou gon pwoblèm. Ah, mwen pa patnè mwen, nou ka gen pwoblèm zanmi m. Non, men se kòmsi ou gon pwoblèm. Wè, wè mwen, si yon nèg, m ta konnen yon nèg pran madanm mwen, si pou pa gen lanmò pou nèg sa konnen li pa egziste, men si nèg la pa konnen. Non fanmi kretyen, non fanmi kretyen soti gen, pa tout bagay pou fwe kò ladann. M sot nan fanmi kretyen, e pa devan madanm mwen non baz. E pa devan madanm mwen non frè. Non fanmi kretyen soti. Pa vin kite moun ap vin ba w vye konsèy non. Men ok, ok, ann kite sa. Ann kite sa. Wè ti dam m di w lan menm, avè l m gen pou m sòti talè la. Machin mwen m pral annik pran. Gade, gade, ban m al lage w devan la se m prale. Non, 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 machin mwen tou prè a la li frè. A di se sèl ou konn ban m woulib, m pa ka ba w woulib. Ah monchè, poze w, poze w. On lòt fwa, on lòt fwa zantray. N a pale. Mezanmi nou ye monchè. One love wi. Men pa gen pwoblèm. Enben kolòn, jere sa wi. Kraze, kraze madan zanmi w nan epi w gon lòt bèl ti fanm anba ankò. A di w gen de fanm. Eh, m poko di w lòt bagay. Ou gon lòt twazyèm? E pa yon twazyèm. Ki prèske yon twazyèm. Prèske yon twazyèm. Ti dam m di w la ki m pral kote l kounye a la, li rele m al lakay li, li te ansanm avèk yon zanmi l. De medam sa yo ap fè diskisyon pou mwen. Men sa m di w jènjan. A di, ah monchè. De medam sa yo ap fè diskisyon pou mwen. Non, ou bo ti gason tou, imajine ou. Ebyen. Men. Lakay mwen m kite a pòt ouvè pou mwen. Mirak, tout se mirak k ap fèt. Ok. Mirak, zanmi m. Jere tout bagay wi. Ok, baz. One love. E sa nèg yo ap fè ba la. Gad jan lè n ap monte madan zanmi an, yon ti kase m ba madan li an, nèg yo ap fè tout pawòl anpil sa yo. E yo pa menm sanble nèg ki konn fanm menm non, bann mawozo e bay. Epi m panse m te pran nan zonbi. Bon kè m pi kontan m tande madan li an pase m panse nan zonbi m te pran. Anmwey! Ya baz, m panse w nan lari wi menn. Non menn, e nan kizin nan m te ye? M t ap fè yon ti te ou konnen. Tèt chaje. M la, m la. Lè konsa w pa panse a madanm ou menn. Madanm. Si pou m te panse avè l, fò l te konn fè yo pou mwen deja. Tèt chaje. Li pa konn fè yo pou mwen. Ou pa t ap viv menm menn. E mwen ki te toujou konn fè yo wi baz. M ap di w non papa, ou gentan gen yon semèn depi w ap viv la menn. Kijan w wè madanm ou ye avè w nan kay la menn? Sa mache menn paske. Monchè madanm ou m pa gen anyen a di de li paske madanm ou se yon bon moun li ye, yon moun ki vrèman saj brother. Madanm ou, ou jwenn yon bon madanm. Monchè m kontan tande sa menn paske ou konnen pafwa fi an konn bon devan w epi lè w pa la. Wè sa m di w la. Baz, sensèman, m felisite w. Ou jwenn yon bon madanm menn. Ou jwenn yon bon madanm. Wè, si m te gen madanm sa ke w gen nan men w nan m pa ta gen dwa janm kite l. Monchè m ap priye. E m pa t ap gen dwa janm kite l al okenn kote baz, pou kont li. M ap priye Bondye menn yon jou pou jwenn yon fanm tankou madanm mwen menn paske e patnè m yo, tout sa k bon pou mwen yo m nan men yo bon pou ou tou. Madanm ou, m la menn, madanm ou sèvi ansanm avè m, se kòmsi se yon moun li te konnen deja menn. Yeah, e konsa li ye. Madanm serye menn, madanm ou sèvi avè m se kòmsi se yon moun li te konnen deja, e m gen dwa, m gen dwa e nan chanm nan li pot manje ban mwen, se kòmsi li byen sèvi avè m baz. Ebyen sa li ye. Men madanm ou fè bon ti manje gou tou wi menn. Tèt chaje. E fanm Leyogàn, ou konn bagay yo deja. Bon bagay, bon bagay. Fanm Leyogàn, nou bon. Serye, wè m pa regrèt, m pa regrèt, m pa regrèt, m pa regrèt, m pa regrèt m te vin viv la brother. Monchè mwen menm tou man. Mwen menm pafwa m konn chita la menn madanm mwen konn nan televizyon, mwen m la pou kont mwen. Bon kounya m byen jwenn. Kote? Li pa, li pa la non. Non li pa la non, m vin la m antre nan chanm nan m pa wè li genlè sòti, li genlè al achte kèk bagay. Petèt, petèt paske sot nan chanm nan m di ah m al fè yon ti te pou mwen, m vin fè yon ti te. Men baz lè w la menn bezwen te menn pa fatige w ka di madanm mwen fè l pou ou menn paske e frè nou ye menn ou pa Non jis, enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jis m te vle, m te vle fè l tou. Kòm lè m lakay mwen, mwen ki te konn fè l, se kòmsi m pa t gen yon moun ki te konn fè yo pou mwen, m jis abitye. Ou konprann? B! Bebe! Mon amour! B! Ah, madanm nan pa reponn. Ah! B! Manmi! Oh, li genlè ap dòmi. Cheri! Men mari w wi, m vini manmi. Ou wè jodi a m pa ret deyò menm. Manmi! Madanm nan pa dòmi di konsa non. Li genlè pa la. Shit! Oh! Gadon cho m pran la mesye. M pral jere sa wi. M pral jere sa. M pral jere sa. Son jan m pral fè la se nan baz la m gen 2 nèg ki pi patnè m nan baz la. Kòm se mwen ki te met Leyann nan baz la m pral fè nèg yo rayi Leyann. M yon fason pou m ka jere sa. Paske jan nèg yo kanpe nan baz la la, nèg yo ka raze m nan, radye m nan baz la. Si nèg sa yo radye m nan baz la la, chat la bèl chen nan men m wi. M pral jere nèg yo. Lè fini tou menm, gad Leyann nèg la mete w lakay l wap koupe kase madanm ni menm. Bon kalte m te bay. Mwen m sa fè kè m kontan nan istwa sa paske m panse m te pran nan yon zonbi bon m tande madan Leyann. Kè m pi sote bon e kòb nan pral gate ka ougan. Yow, li pap ret ni nan men ti kana ni nan men pyès nèg baz. M pito pran yon lòt nèg. Enben lap ret pou kòl, e mari l ye. Non, mwen. Bon ok, la fè lòt chwa men l pap fè chwa nan baz la. Lè lap fè l ou pap konnen brother. Jere afè w, jere afè w lap jere afè l. Yo, non m pap kontinye. Ann kite sa menn, yo. E lòt nèg yo menn, ou pa gen kontwòl yo menm? Pa gen kontwòl pyès nèg monchè. Tèt mwen pa anpè. Ban m bare sou nèg kounya mwen. Sak fè tèt ou pa anpè a la menm? Non monchè. Ah monchè. Mwen konn sak fè, bon, se osi felisitasyon pou madanm sa. Gen anpil bagay ou te konn fè lakay ou men kounya gen fi nan kay la baz. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, pa gen Paske l la pou sa, ou konprann? Pa gen pwoblèm, n ap jere sa, n ap jere sa. E zanmi nou ye, ou konprann, madanm mwen e zanmi w li ye kounya, brother. M pa konn kòman pou m remèsye w non. Ah, pa enkyete w monchè, patnè wi monchè, pa enkyete w. Ou ta fè tout pou mwen. Serye man, m pa konn kòman pou m remèsye w non baz. Se gwo bagay ou fè m, w asepte m lakay ou man, w asepte m viv madanm ou la man, ou fè m gwo konfyans brother, se yon bagay m dwe respekte. Yeah, e pa anyen li ye men e frè nou ye, dayè nou nan peyi etranje fòk nou antann nou kanmenm. Ou konprann? So, n ap jere bagay yo man. Aprè sa, kote ou pral ap ofri konsa menm? Monchè sòti m kot m pa di w man. Dezole wi m kite lakay mwen bagay malè k pral fèt nèt. M fèk pran ti vèn la. Baz, ban m di w la, sonje m te pale w. Ban m di w, ou wè li? M pa t ko kite a madanm mwen. M te rankontre yon ti grenn pandan l t ap sot, li t ap apwoche m. M te ba l woulib. Ou konprann? Kounye a, manzè M vin enterese kounye a m vin pa gen moun nan menm. Lè m te gen moun nan m pa t enterese men kounye a m vin pa gen moun nan menm, m enterese de manzè menm. Bon ti bagay. Depi w wè l enterese tou, bon, met tèt ou ansanm avè l non viv sof ke m pa vle ou ta gen de twa kat fi menn paske li pap itil nou anyen. Dayè nou nan yon peyi deja di deja, ou konprann sa m di w la? Pa nan de twa kat fi menn. Bèl konsèy, bèl konsèy men dèfwa, dèfwa de twa kat fi yo tou e pa ou k ta vle sa non men. Bon, ou konnen depi w ti gason w gen machin anba w tout bagay posib men Etèn zye w sou yon seri de bagay paske ou konn poukisa nou kite Ayiti. Ou konprann chèche n vin chèche, wè sa m di w la so fò n jere bagay. Jan m ap di w la bro. Men kilè w ap fè m wè manzè la menm? Ak manzè la w ap di m. N ap gentan, n ap gentan, n ap gentan, n ap gentan. Kounya lakay nou pral la wi. Lakay nou pral. Tèt chaje. M gen pou m pran pou m al fè ti sòti ansanm avè l. Men vin nan kay la avè m menn. Monchè m p ap vin la wè madanm ou la. Non ki pwoblèm ki gen, okontrè madanm nan ap byen kontan, lè m gen w la pou nou pale m ap kale pwa yo anlè a monchè. Baz non. Vin avè m monchè. Non baz non, non, non. Vin avè m monchè. Okontrè ban m di w, ban m di w, kay la gwo, gen 2 chanm, si m nan yon chanm a madanm mwen, ou ka nan chanm avèk fi a monchè. Lè se m vin avè l madanm ou fè jalou. Non ki bay jalouzi sa bro, poukisa l ap fè jalouzi an? L ap bezwen yon fi nan kay la monchè pou l pale, e fi yo ye monchè, ou konprann? Sa w wè? Bon m ap, m ap. M ap eseye, m ap eseye. Pale avè l. Wè sa m di w la, pale avè l. M pa, m pa fè bon, m pa ba w manti baz, m pa vin avè l la. Tèt chaje. M pa vin avè l la. Monchè, m ta renmen nou fè yon sèl fanmi menn, kote ke M pa vin avè l la. mwen menm ou menm epi madanm mwen. Serye, m pa vin avè l la, m pa serye. Tèt chaje. M pa vin avè l la. De tout fason, menm ke li pa p abite la, men kanmenm li ka pase la pou vin wè nou. Madanm mwen pi bon moun ki egziste, brother. Tèt chaje. Non, madanm mwen bon. Madanm ou bon wi. Serye madanm ou bon anpil anpil. M renmen fanmi m menn. Imajine w fanmi m konn rele m Ayiti m pa menm sot pale menm li fè li konn fè 2 3 èdtan ap pale avè yo epi pandansetan mwen menm m ap dòmi menn. Nan telefòn nan. Madanm ou bon menn. Monchè m pap ba w manti patnè m. Ebyen baz. Tap pre bon. Twò pale anpil menn. M pral ale. Ebyen pa gen pwoblèm m ap pran ti nan chanm nan menn. Kot kle machin mwen ye la menn? Li pa nan chanm ou? Ebyen ok m pral monte m pral monte dèyè l. Ebyen m ap monte menn tande. Ebyen ok. M pral fon ti repoze m anlè a tou madanm nan lè madanm nan vini m ap. Ya baz. Woy m al kase madanm mwen ki nan kwizin nan mwen paske m jan grangou la wi. Men, m rele w madan fòk. M pral jwe yon kou la pou m wè kòman nèg yo, kòman nèg yo kanpe. Kèt. Ap rele w la menm. 4 pou 4 wi kap rele m la menm. Tèt chaje, men pran apèl li non, tande sa lap di. Yo bad boy. Ah, ak gen la kolòn. Poze, poze, poze. A mwen nou lage m mesye, sa k gen la menm, sa k gen. Nou pa baz mwen ankò. Nou lage m. Jan nou lage m nan, nou genlè tande kèk nouvèl sou mwen. Non monchè, pa gen bagay konsa la monchè. M pa wè nèg yo depi avanyè menn. Se avèk Son mwen kanpe la patnè menn, son kote la patnè, m tou kwaze a misye la patnè menn. Li gen randevou a misye la menn, tou rive. Li tou rive kote m nan la menn. Sa k ap fèt menm? Non, non, m oblije poze nou kesyon sa. Ay, nou menm ki toujou ap rele m 4 kote m ye, ban m yon ti whatsapp, yon ti bagay, nou pa ban m bri. Nou genlè tande kèk nouvèl sou mwen. Ou konprann? An, nou pa tande anyen? Sa w ap poze m kesyon sa menn? Ou konnen ou Will mwen ye menn, si m te gon bagay pou m di w, m t ap di w li menn. Se gon pwoblèm? M pa t ap kache anyen monchè. Non, m konnen si m te tande yon bagay sou mwen, nou t ap di. Pase nou menm nan baz la, e frè m nou ye. Pase nan baz la gen anpil fake ladann. Ou konnen mwen ki te mete nou 2 a nan baz la? Gon bann fake nan baz la. Mesye, aranje nou. Pase nou pral fè yon trio kounya la, se mwen menm avèk nou 2 a. Se m tande nèg yo di konsa, se nan pwoblèm ale an menn. Non, a son m ye la menn. Enben fò n wè menn, fò n wè menn. Pa kwaze w menn. Monchè, m al dekouvri yon bagay. M ap mande nou padon tou wi. Pase m ap mande nou padon pase se mwen menm ki te lage nou nan sa. Sa vle di m tou mande nou padon, yon fason pou nou pa kondane m dèyè do m. Non, m konn sa zanmi m, m konnen nou menm nou pap kite moun pale m mal dèyè do m. Wi. Sa k cho, men e sa k cho a m ap di w wi. Sa k cho a, pi mal la mesye. Tout lè Eliane ap fè sa, m bay Eliane vag, men m te konnen l, men m panse misye te ranje. Kounye a misye antre nan baz la, misye kòmanse kase madanm nèg nan baz la. Oh oh, madanm mwen pa epanye non frè, Eliane kap bip de pat wi. De lòt nèg wè kap plede fè stil yo, fè stil yo. Eliane kase madanm nèg yo wi. Wi, oh oh, ni 200 000 baton. Ni sak gen figi blanch nèj la. Ni madanm ni tou. Baton. Oh oh. Ni Eliane pa moun tou. Misye pa moun. Misye ap kase madanm moun. E misye, jan map gade a misye renmen gason tou. Aranje n tande mesye. Leyann menn. Sak pase? Leyann ki fè yon bagay konsa menn. M pa kwè monchè. Pale klè avè m. Sa misye genyen? Sa misye genyen? Non e Leyann koupe madanm misye. Ah! Koupe madanm. Pa antre nan sa menm. M pa kwè Leyann ap fè yon bagay konsa. M pa bon. M pa di Leyann pa fè. Ou di pa manti menn. Li son mawozo tou papa. Depi se lè l vin nan baz la, n gentan wè. Pa yon nèg ki reyèl. Non, yon nèg an koulis li ye ka fè sa vre papa. Men èske w sètifye sa w di a menn? Èske m pa kwè l menn? E pa nèg pou n ret sou li nan baz la tou non papa. Bon m pa konnen. Ebyen n ap kwaze a misye monchè. N ap kwaze a misye paske si se bagay tout bon n ap konnen tou. Mwen m pap baw manti sa pati de jodi a m pap pale a misye ankò. Ebyen nou fin pale mesye, mwen m pap pale a misye ankò. Kounye a la nou konn sa n pral fè la mesye. Jan misye ap pase a la, n ap aranje nou pou n fout misye yon baton. Pou n fè misye respekte madanm nèg nan baz. Nou fin pale, epi chat la men chen an. Wi, misye sou moun. Ebyen kolonn gade, n a pale m fèk rive lakay la m ap rele madanm mwen la m pa ka jwenn, n a pale. Tou. Yeah man, enben pa gen cho brother pa m. Tèt frèt. N ap jere tout bagay. Saj. Gen pwoblèm li, tout nèg yo chaje pwoblèm nèt wi apa. Tout nèg nan baz la gen pwoblèm nèt. Pa gon bagay konsa monchè. Nèg yo bon zanmi menn nan baz. Epi lòt jou la misye prezante n Liane ankò menn kòm bon zanmi l ki te lekòl ansanm menn. Bon pa lè Liane vin nan baz la mete l tankou egare. Liane pa egare non papa l konn sa l ap fè a. Se toujou ap resevwa apèl anba a. Oh wè tou dènyèman l ap pale avè n nan baz la wè misye annik tou vire l ale. Aprè sa l tounen. Aprè sa l vin ba misye lamen ankò. Bagay trèt k ap regle. Nou pa pran sou misye ankò nan baz la baz. Non nou poko ap fè sa monchè. Fò n konn ba yo byen. Sa sou premye piyon m make sou Leyann wi. M pral kot madanm mwen pral fè ti bo pou li gad lap dòmi. Yon ti bo la pou madanm mwen. Sa m ta fè la menn? Oh banm tou pwofite l paske nou te gentan gen randevou vre men banm pwofite ba l ba l bri avan. M konn kote l ye tou paske m pa pral dèyè l lakay li non. Pa vin tann mwen nan wout konsa. Medium, ok. Alo, bèl manman. Kòman w ye? Wi, jis m rele w e paske m te vle jis konfime pou m konn ki kote w ye. Ou poko sòti lakay ou? Ou sonje m te di w m pa pral dò bò lakay ou, ou konprann? Paske m pa vle gen twò gran, oswa gran pwoblèm. Epi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tann, e, ou mèt vin tann mwen nan, vin tann mwen nan, ok, nan ri sa, nan ri sa, yeah. M konnen, m konn ki kote. Armando, Armando de Quiroga, yon bagay konsa. Konsa ri an rele m kwè. Vin tann mwen la, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou kounya. En pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen m pa mize. Wi dakò. Bye. M te tèlman anvi wè w. Se yon bagay ki te vrèman enposib. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap vin. Bye. Oh Jesus. M te tèlman anvi wè ti pitit sa. M ale tande. Tande sa 4 pou 4 di menn. Liyann kap mache manje madanm nèg nan baz menn. Liyann? Wi. Èske w kwè bagay sa menn? Ou wè sa madanm ou deja anba wi baz. Non monchè, si Liyann ka fè yon bagay konsa monchè. Liyann ap manje madanm ou, lap manje madanm mwen, lap manje madanm ankò monchè. Si Liyann ka manje madanm nèg sa yo, nèg nou menm nan baz. Jan nèg sa yo bon zanmi menn. Madanm 4 pou 4. Ah nou pèdi espwa mesye. Se bagay konsa kap fèt patnè nap bat pou elimine Liyann nèt brother. Sak pou di nou pa pase sou ti sèm nan tou baz. Bal ou konnen monchè, jan wap fè makak avèl, m pa di w pase m li. Map resi pou jodi a, map resi pou brother. Ebyen patnè, nap efase sa yon fwa. Se konsa misye kanpe nan baz. Yo. M pa kwè 4 pou 4 ap fè konplo menn. Nan non yo men nou konn sa men m konn sa m pral fè mwen menm. Nap fè yon jan pou n etire Leyann nan baz la nèt. Non. Nap elimine misye nèt, e pa nan baz la non. Dènye moun misye gen pou l al wè sèl Jezi Kris li pral wè. Pa gen lòt moun ankò. Bon nan lanfè Lisifè l pral wè. Pa gen lòt nèg, pa gen lòt moun li pral wè ankò. Map fin kwaze a 4 pou 4 map konn sa kap fèt tou brother. A se 4 pou 4 ki rele m ki di m sa dirèk la brother. Kilè misye ap vin la? Pa konnen brother men m pap rete menn. A di kote bagay sa antre nan may mwen la l deranje m brother. Ap pale brother. Tèt chaje mwen map banm fin jwe. Rele m wi papa. Baz yo mwen m la toujou papa. Ebyen ok brother. Yeah. Banm vin jwenn nou la men nou ale kite m. Jwe may ou. Men lavil. Hola. Hola. Kòman w ye? Anfòm. Ou gen anpil tan kanpe non? Pa tèlman non. E vre? Ann al non. Sa k fè m pa t vle, m pa t vle fè w fè anpil tan tou. Se sa k fè m rive rapid konsa. E kisa w fè menm? Nan, nan. Lolita! Lolita! Mwen pase non Lolita. Ou bèl menm ya manman, gade menm yo. Mwen poze, poze Lolita. Chérie. Ahan. Eben. yon ti tan mwen, tande. M ap antre epi. Pa gen pwoblèm. Dakò. M ap antre, apre sa m a vin. M ap vin kote w, dakò? Fè yon ti tan mwen nan machin nan. Dakò. Oh! Se madanm mwen pa mete anyen nan frijidè a jodi an non. Tèt chaje. Yo baz, sa k gen la? Poze. Te nan lari frè? Chè men bon m te di w sa. Sa k gen la menm? M te di w n t ap sòti men. Monchè m vin la men, m pa wè madanm nan non apa. Monchè sa m te vin mande w la, ou sonje w te di m konsa, pa egzanp prefere m te di w kote yon ti dam nan prale non? M te di w sa. Ou te di m prefere m vin la avè l pito manzè deyò a. Ya men bon kay la e kay ou li monchè. Madanm ou pa la non avè w. Non. Ya men menm yon ti ji m pa jwenn nan frijidè a non men tankou la madanm pa fè anyen men ou gentan manje ou bwè men ou deyò lontan men. M te manje yon bagay nan lari a kanmenm ou konnen m pa sòti m pa manje yon bagay. Ebyen baz m pral nan chanm nan manzè wi. Oh degaje w monchè. Pi bon mwen la se madanm ou pa la. Ah degaje w monchè kay pou menm ki madanm mwen te la tou ki pwoblèm ki gen baz. Non men madanm mse yon jèn fi, yon jèn fi w ap vin, ou pa vin yon timoun 12, 13 an la menm. Ou konnen medam yo kijan yo ye. Frè. Fèk vin ret la, antre avèk fi, petèt li gen dwa sa koz. Freo, m pale a madanm mwen deja, ok. Ou lib pou fè sa w vle la. Jan m ka antre yon moun la, ou ka antre nenpòt moun la tou menn. Pa gen pwoblèm. Madanm mwen pa ka fache monchè. M ap tou al, manzè nan machin nan menn m pa. Li gen dwa menm fache menm. Site non m, site non m papa, degaje w. Pa gen pwoblèm frè. Yo, ok baz, ok baz. Enben ok papa, degaje w. De tout fason m kontan wi man, paske misye t ap pede soufri la, moun toujou tris, t ap kriye la, menm manje l pa vle manje. De tout fason papa, ban m rantre, m al nan chanm mwen. Tate fi an ka vin la l timid. Ou konprann? Al nan chanm mwen papa, m al kouche. A nèg la lè a. Enben tout bon. Men, jan m di bagay yo genlè e vre, Liane genlè ap kraze madanm mwen, menm vin la m pa jwenn li. Lavi a se yon kama li ye, sa vle di, m ranje kabann mwen pou m kouche. Piga e Leyann non k sot sa madanm mwen, m t ap fizye l de pat. M t ap fizye l. M tou kòmanse pa vle wè l deja. Ale ban m lage kò m nan de ayen, vye ide sa a. Tèlman anvi cheri. Katastwòf. Tèt chaje. Baz, kote w gentan la menm? Monchè, talè a m desann la menm. Sa k gen la menm? Mezanmi man. Bonswa. Salut. Oh, ou jwenn bèl ti pit sa baz. Nou konnen. Chaje. Mwen n ap jere may nou. Ya non se Biga. Non pa m se Medjou. M te konn non an deja, sof ke m potko janm wè vizaj lan. Paske frè w te konn pale m de ou. Baz, nou pa fanmi nan. Tande papa. Ebyen ok, n ap pale. M kontan wè w wi, ok. Yon lòt fwa. Dakò byen. Dakò. l pa janm antre. Ban m rele. Oh baby. Yo m ta wè rele la man. M fatige. Sa w genyen? Ah, plen manifestasyon deyò a. Chaje, bon bagay konsa l ye. E pa sèl Ayiti non t poulòk. Sa w fè menm, hein? Non poze man, ou te manke m wi. Ou menm tou ou te manke m. Ou pa kwaze avèk Liad deyò a? Non. Li fèk soti la ansanm avèk madanm ni wi. Madanm? Liane gen madanm?